Sot anba a la, m nan gen de nèg. Yo benyen m anba kalòt. Talè, talè, talè. Pa de abi yo pa fè. Ah! Silans! W ap pale avè m, di w lè w ap pale ak granmoun, gon jan pou w pale avèk granmoun. Kisa k genyen? Esplike m sa k genyen. M wè w ap fè je w fè tè pwa tè mayi, tankou 20 jen 4 avril. Sa k genyen? E konprann ou pa konprann, m di w m pase anba. Pandan m ap vini la pou m vin kote w. Se men sa k genyen. Kounya la, nèg yo parèt, yo parèt yo di m se mwen pitit Djokonnè la. Èske gen moun ki ba w kou? Èske gen moun ki ba w kou? Mwen m pa gen moun ki ka leve men sou neve m nan bouk la. Sa k genyen? Èske gen moun ki ba w kou? M di m pa pitit Djokonnè, Djokonnè se tonton m li ye. Kounya la yo di konsa. Talè yo ba w kou. Yo ba w kou. Silans, ou pale ta twòp, yo ba w kou. Moun pa ka ba w kou nan. Yo benyen m anba kalòt m di w. Yo benyen m anba kalòt. Kòm. Yo pa konn, men ou pa esplike yo kiyès ki tonton w lan, yo pa konn kiyès ki sa m ka fè nan bouk la. Yo pa t ban m tan pou sa. Eben yo benyen m anba kalòt. Enben mwen menm karate m nan kòmanse tonbe nan tenten kounya. Mwen menm poukisa m t al aprann karate sa m t al fèt m te gen tout do sa yo la. M bezwen pou al tire revanch pou mwen, se pa sa m ap di w, vin ale avè m pou al tire revanch pou mwen. Talè, talè, m te gon antrènman m t ap fè, ou konnen mèt toujou gon dènye kou nan tout sa y ap fè. Mwen menm nan antrènman m nan, fò m fin fè dènye kou a anvan, epi pou nou pral jere sa, m pral moutre w mwen menm kisa m ka fè. Ou tande? Talè. Kèt ah tansyon m kòmanse twò wo m pap ka rete nan fè dènye kou ann ale devan mache devan mwen pral moutre nèg yo kisa m ka fè mwen menm nan. Piti a di menn li pral dèyè tontonn menn nap tann li pa ta tout tontonn nan la baz. Ah ou genlè w pa konn kiyès ki vwazin nan. Ou ka bat vwazin menm avèk tout tontonn nan wi menn. Yo tontonn nan ranse nap bloke kèl la sou plas. Ou konnen bouk la e mwen menm ki kòmande l. E mwen ki kòmande l. Men yo de a tonton, men yo, e yo t banm kou a wi. Ou sètifye e de moun sa yo ki leve men sou ou a? Wi. Yo menm? Wi. M pral moutre men menm kisa m ka fè nan bouk la. Fon ti kanpe, fon ti kanpe la. Kanpe la, banm espas, banm dojo a pou m moutre kisa m ka fè nan bouk la. Mwen menm, m konnen men menm si e paske m pa fèt an Chin, e paske isit la la m fèt. Ki fè yo pa rele m Jackie Chan, yo pa rele m Bruce Lee, yo pa ban m non aktè yo. Ou wè e sa k fè yo rele m Joe Kannèl. Mwen menm, ou wè mwen menm, m gen 10 kou. Gade pou wè. Ou wè? Kout pye, kout koud, kout jenou, li la. Ou wè? Men, ou wè m gen 10 kou. Kout tèt pa ladan. Si m ba w yon kout kò menm e bagay. M pral moutre w. E m fè plake. Ou wè? Gade, m wè mwen menm, m pa nèg ki nan jwèt. Ou wè sa, sa rele yon pakè fann fwa. Ou wè sa? Pete ke. Ou wè la, gade. Devore. Pral moutre nou yon dènye bagay. Pa vle fè l. Wè, talè. Wè, gade pou wè. Pral moutre nou bagay. Mwen menm, m pa konn, m pa nèg ki konn pè nèg. M pa nèg ki konn ki janm pè nèg nan bouk la, non. M pa nèg ki pè. Ou wè tout mouvman sa yo, si gen satelit sou mwen, yo dwe pran yo pou yo mete yo nan fim. Mwen menm m ap kraze kò m. Ann ale nèg m. Ann ale. Oh, apa yo pa fè anyen, kalòt la m pran an. M te di m t ap vin fè yon bagay, m te di m ap vin moutre sa m ka fè devan mwen tande. Non, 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 sa menm kalòt la w ta fè m remèt yo. Devan, ou pa tande yo di 5 mèt de distans, al nan kontak a moun sa yo m kontamine. Devan mwen.